eseye rele l, manman. Mwen renmen sa, bebe, ou pa janm fè anyen. Non, ou konnen esansyèl lan, se madanm marye m ou ye, m pap ka fè nenpòt bagay san m pa avèti w. Dakò, bebe. Alo! Frè, sa k ap fèt? M anfòm wi, e ou menm, kòman sante a ye? Anfò? E m pa ka tande, e m pa ka tande byen. A? M pran telefòn nan tèt anba. Se te nan vye kasèt mwen m t ap pale la, m pa t ap fè, m pa t ap fè radòt bagay sa. Gade pwoblèm mwen. Tèt anba. Kijan m pran la? Wi, alo? Alo? Ok, m bon, m bon, m bon. Kòman nèg ye menm? Kòman nèg ye? Sa w regle papa? Ah, ok, ok, ok. Kèt! Se vre wi. Ou janm travay pou mwen? Enben sa pou m fè la? Kèt! Oh, mèsi Jezi, mèsi Senyè, mèsi Senyè. Jan m pa bon la nèg, ou jwenn, ou tou jwenn travay pou mwen. Kilè, bon kilè l ye la? Oh! Ya, men sa m ap fè, men sa m ap fè, tann mwen, men sa m ap fè. M pral lakay la, m pral di madanm mwen sa, e m ap di timoun yo sa tou, pou m ka fè valiz an m, epi pou m ka rantre lavil la, sa w panse? Ah, ok, ok, ok. Men, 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 e manje m? Pa enkyete w pou sa monchè, tout bagay ok. Chanm ou gentan prepare, nòmalman tout bagay ok. Sof ke m ap chèche yon travay pou ou d'une façon, e lè w vini pou w ka tou kòmanse al travay pou w ede fanmi w andeyò. Pa gen pwoblèm. W ap ban m manje? Ok frè, ok frè. Kounya. M pa tande sa menm. Ou konnen menm, pandan m ap mache nan lari a la menm kote avèk ti moun nan, ap byen pase avè l menm. Yo, men e pa ti sè legliz la menm. Non monchè, yon lòt fanm papa. Kounya pito, e ti fanm sa t fò pa rantre nan baz menm. Ou nye baz nèt. Se pa tankou baz la menm mesye. Sa di sa mesye ta moun mesye menm baz li kraze sou moun la mesye. Ou konnen menm, ou konnen afè damou an men e pa damou non bòs. Sa vle di nap gade pou wè si te ka kraze men a plat. Monchè mwen di sa papa, yon ti pwogram samdi papa, pa vin dim ke w pap la. Ni ou menm tou flannè, m gentan konnen ou menm menm, se afè bagay flannè w ap jere ou pa gentan pou baz. Non, m pa konsa non frè. Se atè plat map fè la, men mesye, bagay sa se wè ti pitit vwazen an anba. Ti pitit la li anfòm wi menn. Yes, ti cheve, ti cheve, sa gen ti cheve joni a menn. Non monchè, ti sè. Ti sè legliz la. Sè legliz la. Manzè banm feeling fòm kraze manzè mesye. On jwèt konsa papa. Hein? Manje deja. Sa ou fè manje deja? Kès manje a? Ti sè legliz la oubyen ti tèt jòn? Ti sè a ou pale. Ti tèt jòn. Oh, misye manke fè m kite l baz. Ti sè legliz la, ti sè legliz la e pa kòm mwen wè sa fè ti tchili, tchili, ti sè legliz li menm. Li fò kraze. Se mèt legliz pou mwen ke banm. Pa gen pwoblèm non frè, pa gen pwoblèm non. Epi men sa m ap fè. M pral di madanm mwen sa epi pou m ka ranje valiz mwen. Nan jou yo la pou m antre sou ou, sa w panse? Enben pa gen pwoblèm non. Pa gen pwoblèm. Enben pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Nan jou yo la m ap antre sou ou. M pral fè valiz mwen, m pral di madanm mwen sa pou m ka fè valiz mwen. Dakò? Enben pa gen pwoblèm. Salye madanm nan pou mwen a pitit la. Enben oke freo, pa gen pwoblèm. Tout moun anfòm, tout moun anfòm. Sèlman ou konn bagay yo, pa gen lavi andeyò a, pa gen lavi. Se ti travay la ou di m ki jwenn nan la. Bon, lè m rive la, pa te kontan, madanm mwen ap kontan. Enben oke frè, pa gen pwoblèm. Ya, m pral fè valiz mwen. Ya. Oh, mèsi Senyè, mèsi Senyè, mèsi Jezi. Oh Senyè, ou fè m travay la vre. Mèsi Jezi, mèsi Jezi, mèsi Jezi. Pa tande sa papa, ti Joni an menm, si nou ta konn la nou ta fon krèy avèl, li ta bon papa. Anpil. Sa w panse nan pwogram samdi a menm? Yo, ou di yon bon bagay wi min. Ti atè plat sa m te ka fè l avè l vre wi. Ah monchè. Manzè renmen pwogram menm. Manzè rapid monchè. M ka envite manzè vre wi. Wi. Sa w panse menm? Kòman n ap planifye sa menm? Ebyen flannè yo pou sou kou a wi menn. Dosye a non men w li wi. Bon. N ap gade m wè kisa nou ka fè samdi. Paske si krèy la te fèt li t ap bon wi. Pa gen sa, pa gen sa nou ka fè non baz. E w sou dosye a, bote manzè vin nan pwogram nan epi sa w tande aprè tou fèt. Men samdi e pa cho non tonton, samdi a. Nou fin pale wi mesye. Byen kage, byen kage. Nou pa pase nan baz, nou pa fè anyen nan baz ankò. Samdi a tè plat. konnen sa. Nou fè krèy la, tout bagay, tout update, tout bagay. Ou konnen sa, sa m te. Epi sa n ap koule la menm. E pa sa sèlman n ap koule. Nou kraze baz lan, wi. Sa vle di baz lan, depi lè baz lan fin, nou toulède nou fin jwenn fanm nou, pa gen moun ki vin nan baz, medam yo ap pase la, pil sou pil, pa gen nèg ki ka fè anyen, pa gen nèg ki ka fè yap. Bon, mwen afè ti bagay ti sè legliz ou ap regle la, pa ka gade alo frè. Bon, ase nou e afè krèy nou n ap regle deyò a. Plezi, wi, nèg. Sè, on jwèt. Oh, e pa ti gason sa? Jan m te byen bezwen l, bon, li gason. Bonsoir. Bonsoir. Se pa Joe? Wi. Se bon? Mwen byen bezwen w. Ok, ok. Mwen gen kèlke bagay m te bezwen di w depi byen lontan, kòm m pran chans kenbe la konsa. Èske nou ka pale? Wi, pa gen pwoblèm, nou ka pale. Ok. Bon, m pa konnen kòman w ap pran sa m ape di w la, men m vrèman renmen w, m vrèman apresye w anpil. Ou renmen m? Ok. Dakò, se pa. M serye, wi. M vrèman renmen w. An pasan, ti bagay sa. Oh! Rete! Tann mwen. Se pa China m wè anlè a la, pitit vwazen an? Hey! Men jèn fanm, jèn fanm alèkile vre. Tann. E pa se li k ap koze avèk, e pa se li k ap koze avèk misye? Ii, non, bagay sa twò bèl. Bagay sa twò dous, sa m di Jimmy sa. Sa m di Jimmy sa, oh. Mwen nèg la pa bon, monchè. M konnen m pa yon gason fasil. M pa yon gason fasil. Ou pa di m yon fi konsa. Ou panse m se yon fi ki fasil tou? Men mon cheri, m pa jis renmen w. Sa pa vle di se yon gason ki fasil konsa. Cheri, si w renmen avè m, ou p ap pèdi anyen non. Wi, m ap achte bèl rad pou ou, tenis, mayo, w ap byen viv, ou p ap manke anyen avè m. Konsa menm? Wi. Bon, se yon fasil men. Non, m pa di w fasil, ou ka chwazi avè m. Ou jan w ap pale a m kòmanse konprann wi. Ya, m ap byen cheri w, m ap achte machin pou ou, tou sa, ou konprann, w ap alèz avè m. Ok. Enben bon, m ap ba w nimewo m epi nou pale. M ka rele w tout lè? Mèsi. Pa gen pwoblèm, mon chè. Nan pa dat madanm nan sou katye a menm. Bagay mawozo sa fòm kite l menm. Fanm nan byen renmen l jeneral m ap fè travay. Fòm ta fon jan wi. Arete menm, fòm lage m. Oh shit! Yo, mesye, nou konnen mwen m chaje bagay pou m regle, sa vle di m pa ka pèdi tan deyò. M lage nou la, wi. Sèlman pa bliye, mesye. M p ap bay nèg bri ankò non. Respè, baz. Yo. Yo. Sa k gen? M kraze baz ou a, sa pa gen afè m a regle menn. Nou tout nou lage m nan baz la pou tèt nou menm. Lage apa menn. N ap pale menn. Oi! Pa bliye sa m di nou apa, ou konnen gon zo pwogram epi nou gon krèy pou n fè an menm tan menn. Yo, pa gen cho non menn, samdi menn, n ap boule sa plat menn. Tèt frèt. Jimmy! Yo! Frè m, mwen konnen m son nèg ki gen lestomak glise. Gade, pandan m desann anba, kiyès ou panse m wè anba k ap koze avè ti patnè ki rete, ah, m bliye non papa misye. De lon byen bay, m pa sonje non papa, ti patnè bab la nou tout anba. Ya, m wè kiyès, ya, m wè kiyès. Ou wè kiyès? Ya, m wè kiyès, monchè. Kiyès ou panse k ap koze avè l? Bagay, bon, m ap ba w zen. Kiyès ou panse menm? Tina! Tina, bagay. China k ap koze avè misye, ti patnè ki ret anba a. China k ap koze ak ti patnè ki ret anba a, wi. Wi. Hey! Men gen de bagay tou pou dat m nan zòn nan. China rekonèt mwen anvan misye wi. Poukisa l pa koze avè m pito? Mwen m t ap bay wi. Enben, sa w panse? Nou pral lage sa nan lari a? Se pa sa ankò. Li di l ap achte, l ap achte swag ba misye, l ap achte machin ba misye. Bon kote, l ap al pran tout lajan papa l nèt pou l fè sa vre wi. Fini menaje kale sa kote l, kote l di pawòl sa la frè m. Pa gen ka kenbe li pa fè bagay sa yo vre non. Bon frè. E kounye a li pral achte vwati ba misye. Li pral achte bay misye. Bay, tankou pawòl sa non pa dwe kenbe l non. Monchè bagay sa. Sa vle di. M ap lage sa nan zòn nan monchè. Ou menm w ap vide pou nò. Non pran, pran. Ban m pran nò pito. Ou menm, mwen menm m ap pran nan nò, m pral simaye pawòl la. Men mwen m ap ba li nan sid. Bay li nan sid. Gade non. Wè lè w rive nan sid. Ah, m ap kraze zòn nan plat ak pawòl sa. Pa janbe fwontyè non. Non monchè, m p ap janbe fwontyè. Pase gen dlo, dlo ka bwote m. Ou konn Dominiken, yo mechan. Nèg sa yo ka touye w papa. Ok frè. Men pa gen pwoblèm, n ap pale. Wi. Kòman w fè frape m la? Men mesye sa w pa wè klè pou w ap mache nan lari la. Ak kiyès w ap pale la? Ak kiyès m ap pale? Ak ougan janmen chanje. Ougan de wòt w ap pale. M ap manje w kanmenm. W ap manje m. M ap manje w kanmenm. M ap manje w kanmenm. Nèg sal, men nèg sal la pa renmen pase nan lari la konsa. Moun bouti, moun sal. Gen eta mesye a, mesye a sal li santi.